Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandaman de lè nou pral gade ti videyo sa. Nòmalman videyo jodi a se yon videyo ki vrèman enteresan, m panse anpil nan nou ap renmen anpil anpil. Jodi a m vin moutre nou yon posibilite kote nou kapab dezenstale aplikasyon nou gen sou telefòn nan, aplikasyon sistèm ki vini nan sistèm telefòn nan ki dèfwa ou wè ki pa itil anyen nan telefòn nan men ki fè telefòn nan gen pwoblèm memwa. Nòmalman m pral montre nou kòman pou nou dezenstale aplikasyon sa yo. Tankou pa egzanp, si m ap vire telefòn mwen la, si w ap gade la w ap wè Samsung Note, e gen plizyè lòt toujou, tande lòt toujou, ki pa itil, m te ka di ki itil, men nou pa itilize yo nan telefòn nan, men yo nòmalman pran espas nan telefòn nan kote ke yo pèmèt ke telefòn nan li menm li gen pwoblèm espas. Nòmalman jodi a m vin montre nou kòman pou nou retire yo. Tankou pa egzanp, w ap pran Samsung Health, e mwen pa itilize, ok. Gen plizyè lòt toujou, tankou Galaxy Store, mwen pa itilize l fasil tou, men dèfwa m konn itilize l pou m mete fon dekran sou telefòn mwen. Ok, chaje, nou deja konnen sa, nou konnen gen anpil, anpil aplikasyon ki sou telefòn nan ki pa itil, ki itil, men nou pa itilize yo, men ki bay pwoblèm espas nan telefòn nan. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki deja pran tout dispozisyon pou gade ti videyo sa jiska lafen. M panse ki vrèman enpòtan, k ap ede nou anpil, moun, sitou moun ki gen telefòn ki gen pwoblèm memwa yo, sa ap ede nou anpil anpil. M pral montre nou yon aplikasyon k ap pèmèt nou dezenstale aplikasyon sa yo ki pa itil anyen nan telefòn nan pou nou menm paske nou pa itilize yo, men ki konble memwa telefòn nan. Pa bliye mezanmi, si w poko abòne avèk chanèl la, m swete w fè sa kounya, e ou menm ki gentan fè sa, chapo ba. Pa bliye tou kwoche ti klòch la pou w pa rate ankenn ti videyo n ap fè yo, paske yo vrèman enteresan, yo konsène telefòn ou, yo konsène nòmalman teknoloji modèn, paske gen anpil bagay an 2020 ou ta sipoze konnen nan telefòn ou oubyen kèlkepa nan lòt bagay k ap pase nan mond la. E nòmalman pou fè sa, pou dezenstale aplikasyon sa yo ki pa, ki daprè ou menm ki pa itil nan telefòn nan, ki bare memwa telefòn nan, ou prale nan Play Store. Lè w rive nan Play Store, ou prale nan ba de rechèch la, w ap ekri GDPR. Ok, GDPR. Ban m montre nou. W ap ekri l an lèt majiskil ki se GDPR. Ok, epi w ap klike sou rechèch. Otomatikman ou fin klike sou li, ok. Ou prale, w ap pran opsyon anba la ki di w Easy Uninstaller Desinstaller. Ok, w ap pran li, se aplikasyon an sa. M ap mete link la nan deskripsyon videyo a pou nou kapab pran l tou. E mwen menm m te gentan download li, m ap klike pou m ouvri l. Ok, m ap klike pou m ouvri li. Epi la m ap di start using now. Ok, l ap pran ti tan pou li inisyalize. Pa bliye aplikasyon sa pèmèt ou retire aplikasyon ou panse ki pa itil anyen nan telefòn nan, men ou pa gen posiblite pou dezenstale yo, e men li menm li dezenstale yo pou ou, pou pèmèt ou gen plis memwa, pou telefòn ou gen plis kapasite. Ok. Nòmalman aplikasyon li menm li ouvri konsa, otomatikman li ouvri, w ap gade la, w ap wè tout seri de aplikasyon ke ou gen nan telefòn nan la, w ap wè tout monte la nèt. Ok, wè li? W ap wè tout nèt. Tout sa yo se aplikasyon ke m gen sou telefòn nan. Men tankou pa egzanp, m pral chèche pou m montre w, ok, tankou pa egzanp, aplikasyon sa ki se Always on Display. E mwen sèvi avè l, mwen sèvi avè l, men se yon aplikasyon ki nan telefòn nan pou pèmèt de bagay ki fonksyone sou telefòn nan. Fòk nou pote vrèman atansyon avèk sa tou, paske gen aplikasyon nan telefòn nan ou wè w pa sèvi avèk yo, men sepandan ki gen yon itilite. Ok, sa se yon reklam. Nou retounen. Ok. Ou prale la, ou pral chwazi aplikasyon. Tankou pa egzanp la ki se Device Health Services, mwen pa sèvi avèk li, m kwoche l. Ok, m sèvi a Drive, m kite l, éditeur de photo, m kite l. Ok, ou kapab chwazi tan de aplikasyon ki vini avèk sistèm telefòn nan ki pa vle dezenstale. W ap jwenn tout la, epi nòmalman w ap klike pou dezenstale. Ok, m gen sa senpleman paske m te gentan retire anpil anpil. M kwoche sa a la, epi nòmalman m klike sou dezenstale. Ok, epi l ap di m ok, m klike sou ok. Ok. Wè li? Otomatikman m fin klike sou ok la, wè li, aplikasyon li deja dezenstale.